Bonswa, bonswa tout moun. M swete nou anfòm. Byenvini nan live sa. Stéphanie Désir s on fanm ayisyèn, s on fanm total kapital, s on bèl nanm, s on bèl nègès, s on moun ki renmen lavi, s on moun ki renmen ri. E s on plezi pou mwen menm lè on moun reyini tout sa, ou renmen moun, ou renmen lavi, ou renmen ri, epi ou gen lavi. M pa bezwen plis mwen menm pou yon moun zanmi m. Bonswa Stéphanie. Bonswa. Wi. E bonswa avèk tout Super Branche. E s on zanmi Zizi, s on zanmi Frenzy. Stéphanie gon patikilarite. Li pral pale avè nou wi, men m oblije fè prezantasyon yo konplike nou. Stéphanie soufri d'on defisyans fizik depi apeprè 10 an. Emisyon spesyal sa, se pou m vin prezante nou Stéphanie, pou Stéphanie pale avè nou, pou Stéphanie di nou kisa l genyen, kisa l bezwen e kòman w ka ede l. Alò, mwen se Stéphanie Désir, mwen gen 33 lane e m se yon pèsòn a mobilite redwit, pou maladi newolojik ki rele poliradikilonévrit enflamatwa. Alò, se non sa ke li genyen. M ap viv depi 10 an ansanm avèk maladi sa. Se deplase pou m deplase, pou m ale pran swen yon lòt kote. E depi lè sa, m fou m ap chèche nan tout peyi an kisa mwen ka jwenn. M depoze lèt tout kote o nivo de leta, men anyen pa t janm abouti. Se te toujou leta pa gen fon, leta pa gen fon. E dosye a konn fin monte, apre sa, lèt yo rele m, men lèt, leta pa gen fon. M te vin pran yon dekourajman, mwen te rete, m te vin pa t chèche ankò. Men apre m di, si m kouche atè a toujou, m ap gen plis maladi e deja ki kòmanse, li atake poumon m deja. E yon pakèt maladi, defwa se sou zòrèy, e se maladi ki fè moun sitou kounye a, epi m di ok, m pral atake nan bò leta a pou m wè si m pa ka jwenn yon bagay. Malgre se te yon enstitisyon mwen te fè ekri lèt la pou mwen, jis pou l te ka rive nan men entèl, paske m pa gen pouvwa sa. E malerezman sa pa mache. Dans ce cas, m pa pote panche sèlman sou leta, piske m gentan konnen m ap pèdi yon pakèt tan tou. E m ap fè apèl ansanm avèk kòman yo ka sipòte mwen, paske gen bagay ki ka fèt san lòt moun yo, si yo pa vle, paske m pa ka goumen ansanm avèk yo. Se nan opsyon sa ki fè jodi an nou prezan pou nou vin mande a tout sitwayen ki gen bòn fwa e kòman yo ka sipòte m jiskaske mwen ta rive atenn kote ke mwen bezwen rive atenn nan. E pa bliye ke se yon maladi newolojik, se yon maladi ki ekstrèmeman koute e se yon maladi ki gen yon kontinite jis pou pa, pou m petèt pou m pa gen yon Alzheimer, pou m pa gen yon lòt plis maladi ke sa mwen genyen an. M konte sou nou e m konnen ke nou se de frè ayisyen e m ap tann nou, m espere ke m ap jwenn yon repons pozitif. Li bay anpil doulè, e m pa t vrèman konn vrè doulè maladi sa yo paske m konn gen timoun ki gen pwoblèm newolojik menm jan ansanm avè m. M konn tande y ap rele pou doulè, men mwen menm potko vrèman atenn sa. Se pandan ane sa la, m konn sa sa vle di doulè ak maladi sa. Ou pa ta di se yon kouto yo pran, yo mete, yo ap pike senti w. M vin pa ka, m vin gen yon kranp ki ranmase mwen nan pye, nan tout pye mwen yo nèt. Epi, bout anba senti an vin lou, se tankou yon bagay k ap bloke. M fè 2 mwa pa ka vire kò m sou kabann. Se yon ti sè m avèk manman m k ap vire m, k ap tounen m jis pou m pa gen frè. E, bon, Dye mèsi, m panse ke m pa t ap rive dènye fwa sa, men mwen, avèk volonte m epi avèk Bondye tou, Eliya menm avan, epi mwen retounen. Yo fè anpil masaj pou mwen tou, paske se yon maladi ou bezwen anpil fizyoterapi. Epi yo fè anpil masaj, de la etan, m fè efò. Mwen redesann kabann mwen pou kont mwen ankò. Epi depi lè sa m leve, mwen di, o, m oblije pase pa lòt chemen paske m te pè rezo akoz de foto m eksetera. Se sa k fè mwen te konn kache kò m tou. M pa t janm vle fè jan daksyon sa yo e ki fè m pase tou plis tan san reyalize anyen. Ok. Stéphanie, ann pale de lavi ou o kotidyen. Kòman w viv? Pataje yon jounen Stéphanie avèk nou. Demen maten, Dye voulan, Stéphanie ap reveye. Lavi ap pote yon lòt kado pou li e ki se yon bèl jounen la. Bon! Fè nou viv yon jounen Stéphanie k ap viv difisil a yon maladi epi ki malgre sa kontinye ap souri e ki malgre sa jan nou ka wè l lan Stéphanie se yon bèl nègès, se yon bèl fanm kreyòl, se yon fanm ki chaje grangans, se yon jèn pwofesyonèl e se yon moun ki renmen lavi. Stéphanie malad lan kò l, men l pa malad lan nanm ni. Stéphanie, kòman yon jounen w pase? Gen Chanm mwen aksesib ansanm avèk douch mwen. Kidonk, m ka fè sa yo sèl. Il suffit ke m jwenn dlo a nan douch lan. E selon jan m santi m, byen ke kounye a m pa prèske fè l pandan ane sa, m konn pwòpte chanm mwen, m konn fè manje m. Fè manje. Wi. Wi. Bon bagay. M konn pase twal mwayèn chanm mwen. Se sèlman kabann m poko ranje depi mwen malad la. Ok. Men aprè sa m fè tout travay, mwen te konn lave, kounye a m pa kapab paske poumon an pa pèmèt mwen. M pa santi m vrèman gen fòs pou m fè yo. Lè m fin fè l, nan pita m konn pa ka dòmi, m ap rele avèk doulè nan do m, senti m vin oblije pandan ane sa m fon kanpe m pa lave. Men aprè sa, Stéphanie pase twal mouye, Stéphanie bale, Stéphanie fè manje. Ok. Ok. Bon bagay. Paske yo rann kay la aksesib pou mwen, jis pou m ka fè sa yo. Donk yo mete tout bagay a pwoksimite w pou rann lavi w pi fasil. Ki plezi w, sa w renmen? Mizik. Mwen renmen ri. Ah wi. Mwen renmen li. Ok. Dakò. Kesyon m fè. E kounya Stéphanie, ki rèv ou kòm yon jenn fanm ki ap viv avèk yon andikap ki chanje kou lavi l. M ap di tout moun k ap gade la yo, Stéphanie pa t fèt konsa. Gen de moun ki fèt avèk yon andikap ke nou ka di natirèl, de nesans. Stéphanie jiska 23 zan l te konn mache sou 2 pye l, Stéphanie te konn kouri, Stéphanie te konn regle tout biznis li, epi depi 10 an la, Stéphanie chita sou yon chèz. Paske chèz lan pa ka limite rèv Stéphanie. Ki rèv Stéphanie? Mwen, se ta wè m ka pran yon beki. Wè, m pa menm al pli lwen non. M pa mande kouri, paske m konnen m gen dwa pa ka fè sa ankò. M pa mande pou m mache vit, ok. Men, il suffit ke m ka pran yon beki, m ka leve kanpe pou m deplase pou kont mwen ale devan. E se. premye rèv ke mwen bezwen. M swete k reyalize. E dezyèmman, se swa repran travay oubyen antame biznis pou mwen siviv. Sa se twazyèm nan. Petèt si m ka fè yon pitit, m ta swete m gen youn. Ok. Dezyèm nan, se travay gen mwayen pou m ka reponn avèk yon seri de bezwen. E twazyèm nan, se ta fè yon pitit. Ok. Stéphanie, ou konn Zizi renmen ri, pa vre? Hein? Ou son fan Zizi, ou konn Zizi renmen ri. Ou konn mode d'emploi pou fè pitit la? Est-ce que tu as le mode d'emploi pour l'enfant? Si mwen sa mwen fè a? Ou tande, Stéphanie, ou tande, ou tande. Hein? M panse ke m pral aprann fè yo si m pa t konn fè yo. E pa nan liv yo ekri sa non, Stéphanie. Yo pa ekri sa nan liv non, Steph. Eh, ou wè le doudou, Stéphanie. Gon cheri, gon cheri ki anndan kè Steph lan moman an. Futur papa a la deja, Stéphanie? Èske futur papa a la? E kesyon an. Non, li pa la, kidonk, non, se pwojè. Ah, se pwojè. Pwojè pa oblije tou gentan la. Pa gen moun. Ok, nou pap pouswiv. Bon. Èske se lajan? Èske se swen? Èske se yon lòt peyi pou ale? Kisa k ta manke pou Stéphanie kòmanse kanpe, danse, kontinye viv, souri? Bon, pi gwo pwoblèm nan, Zi, se mwayen. Se mwayen epi se de kontak tou petèt ki ka ede nou abouti avèk sèten pwen. Kòb. Konbyen, a konbyen yon montan ta ka evalye pou ta ka rekouvri izaj de janm ou? Sa se premye kesyon an. Dezyèmman, kòman yon moun ta ka ede w nan kontribiye pou jwenn sòm sa? Bon, alò, efektif la petèt si m pral di l, se nan tèt mwen. E ou konnen vi ansanm avèk m pako gen yon dyagnostik nan yon lòt peyi ki pou ta pèmèt oryante nou plis. Men tout moun konnen kòman sa ye avèk yon maladi newolojik. Kidonk pou deplase ale nan yon lòt peyi, kidonk sa mande yon bon mwayen. Wi, di nou konbyen kòb apeprè pou ta genyen? Natirèlman pou tout depans k ap soti ladan, tankou akonpayneman, m panse an gwo se nou ta kòmanse ansanm avèk 10,000 dola. M panse ke, bon, m pa konnen èske l ap mete m nan yon bon bout, èske bon bagay ap rive fè ansanm avèk, paske m pa gen yon ide de yon lòt peyi, vrèman. Alò, n ap pale de 10,000 dola ameriken, ki ta sòm nesesè pou ta jwenn swen ki pou ta pèmèt ou alalong avèk terapi, tou sa, medikaman, oubyen èske gen operasyon nan bagay lan tou? Ya, paske Gen operasyon ladann tou? M pa, m poko konnen, m pa ko konnen, paske konnen dyagnostik la pa fèt nan lòt peyi, m pa ko konnen, men sof ke l ap gen yon dire e pa rapò ak fizyoterapi. E sou konbyen tan yo ta prevwa gerizon ou? Èske se yon bagay k ap long? Èske se yon bagay yo pa ka evalye nan konbyen tan? Alò, medsen ann Ayiti pa pale de sa ansanm avèk mwen. Ok, men m panse ke se apre dyagnostik m ap konnen yon seri de sa ki gen pou rive. Men l ap dire, l ap dire selon jan ke mwen pale ansanm avèk lòt medsen ki zanmi m e ki konnen ke m malad. Se poliradikulonevrit. Poli? Enflamatwa. Poliradikulonevrit. Polyradiculonevrisme. Radiculonévrite. Se maladi sa Stéphanie soufri depi 10 an. Wi, nou te pale nan jou yo e li te rele mwen aprè plizyè entèvyou yo. Bon, li di mwen, li di m ke m pa bezwen enkyete mwen. Génard Joseph, sekretè deta. Mesye Génard Joseph, secrétaire d'État aux personnes à besoins spéciaux. Se yon moun ki resamman nome, se yon pòs li fè, paske mwen m te konn Swanet, Swanet pa la ankò, pa vre? Donk se Génard ki ranplase Swanet. Non. Wi, fò te ale sou fwa sa a, se sou dezyèm manda l ke li ye la. Mesye Génard Joseph, se sa? Andikap, se pa yon madichon, se pa yon bagay ki tonbe sou ou paske ou te fè yon bagay mal. Tout moun, demen maten ou ka leve la, epi ou ka andikape. Donk, se pa yon tar nan yon sosyete. Wi, ba m mansyone, dezyèm jou an nou te pale a, li te prezante m yon mesye, yo te pran kèlke dosye medikal pa telefòn. Wi, sou WhatsApp. Ok. Epi la n ap pale, se yon bagay ki gen konbyen tan? On semèn, 2 semèn, 1 an, 10 an, konbyen tan? Jodi an dimanch, petèt mèkredi. Men se nan semèn ki sot pase an. N ap raple, Stéphanie bezwen apeprè, sa vle di l bezwen plis ke sa, 10 000 dola ameriken. Èske ou eseye ale chèche swen nan lòt peyi deja? Èske ou vwayaje al nan lòt peyi deja? Wi. M te ale Kiba on fwa, men se pa t mwen ki te mennen tèt mwen non. Paske m te konn gen yon dyare avèk yon vant fè mal. E mwen te tcheke primati alepòk, se te an 2017. M p ap ka endekse non moun nan. Se te ansanm avèk li ke mwen te monte. Men malerezman, mwen pa t wè newològ, yo pa t kite m wè newo. Se te sèlman medsen ki te pou m fè tretman an. Mwen te fè 8 jou lopital e pou tretman an, o nivo tretman. Apre sa, rès tan an, m te pase l kouche, dòmi, leve, jiskaske mwen te rantre an janvye 2018. Kisa dyagnostik Kiba a te di? Alò, se pa t nan men mwen papye yo te ye, paske se pa mwen ki t ap deside, men mwen pa t gen rapò avèk newo. Lè lòt medsen yo te di ke se yon pwoblèm newolojik, l ap bezwen anpil fizyoterapi e l ap bezwen rete entène pou yon bon bout tan. Ak moun ke m te ye a, li te di ke m ap vin fè terapi an Ayiti puiske gen Kiben an Ayiti. E konbyen tan sa te dire lè w te fè deplasman sa? M ale 17 novanm 2017, mwen tounen 18 janvye 2018. Donk apeprè 3 mwa. 2 mwa. Kisa k pi ijan nan moman an la, Stéphanie? Bon, se kesyon newolojik lan epi mwayen pou ki pou fè l. Donk, ou menm, nan ka pa w lan, se yon newològ ki nesesè. Tankou yon moun, tankou ansyen premye minis ki sot pase an, tankou Ariel Henry. Ariel Henry se yon gwo newològ. Men domaj, pa t gen doktè sou ka Ayiti. M te konn swiv nan men l, wi. M te fè yon de twa vizit sou li. E mesye Henry te ede w? M te vin kite dosye an paske lè sa m te vin monte Kiba, se te menm moun sa a ki te al ansanm avèk mwen an, se te li ki te voye m ale wè e ansyen premye minis la. M di nou pa t gen kontinite ansanm avèk li. Men se te sèlman swa yon de twa konsiltasyon. Donk anyen poko janm abouti depi 10 an w ap tatonnen, w ap mache, w ap chèche, anyen pa pase. Wi, anyen, anyen. E sou lòt premye minis ki te pase yo, lèt depoze, met medsen sou li, e mande m sa m vle, èske se ale fè terapi yon lòt kote, èske se Kiben. Mwen m atann ke gen gon espwa. Epi se gade m gade m wè primati rele m yon jou. Mwen leve m ale, lè sa l te anba sou Bisantenè la, epi lè m rive yo ban m yon lèt ki di ke malerezman leta pa gen fon, eksetera blablabla. Fon yo fè fon. Yo fè fon lòt kote. Se sa k fè jiska mentenan mwen doute fò ke gen yon bagay k ap fèt, se Èske se pa yon mwayen pou yo kalme medya, pou yo kalme pèp solid ke m te gen kanpe dèyè m nan? Men m pa gen okenn kwayans nan sa ki di an, nan sa k ap fèt la. Ok, men w konn nan kisa pou gen. Paske m abitye pran ladann deja. Yo ba w anpil manti, yo ba w anpil fo zespwa. Enben. Si, si, men se menm jan avèk dosye sa ki sot pase la, dosye ke nan ansyen premye minis lan. Kidonk se te yon dosye ke mwen te gen espwa. Apre sa, medsen ki te konn pale ansanm avèk mwen an ki te sou dosye an, epi li di m ke l kite yon kado pou mwen, epi lè m gade mwen voye yon moun chèche l, m jwenn 25 mil goud nan yon anvlòp. Epi m di ok. Waw. Ay, c'est dur, c'est triste. E fò n raple tou ke Stéphanie pa sèl moun nan pozisyon sa. Chaje lòt moun ki gen nesesite ke moun panche sou ka yo. Si ou menm k ap viv an Ayiti, w ap mache, ou gen 2 pye, ou gen 2 men, ou gen 2 je, ou wè jan sa difisil. Imajine w pou yon moun ki pa ka mache. Imajine w pou yon moun ki pa wè. Imajine w pou yon moun ki pa tande. Epi imajine w moun ki gen tout defisyans, tout mank sa yo, epi yo pa gen pèsonn pou ede yo. Yo pa gen wout pou yo mache. Yo pa gen batiman ki adapte a ka yo. Yo pa gen leta k ap panse a yo. Yo lage ak sila k pi wo an k ap voye je sou yo, ak fanmi yo si yo gen mwayen pou sonje yo. Jodi a, mwen menm mwen vin di w sonje Stéphanie, paske li pa lèd li la, li bèl li la, li rèd, e s on bèl demwazèl, s on demwazèl ki chaje avni, chaje talan. Stéphanie s on kontab de fòmasyon. Stéphanie s on moun ki pwomèt anpil. Nou sot tande rèv li. Stéphanie veut être maman. Stéphanie trè byento gen pou l vin danse avèk Zizi. Sa se swè pa m, Stéphanie. Ou konnen m Tchetche, ou konnen m renmen danse. Rèv mwen se ke Bondye pran tan l, men ke w kanpe pou danse, pou souri, pou n fè yon live ansanm, pou kanpe bò kote m lè sa a pou w pa chita sou yon chèz. E si l fo ke m fè yon live chak semèn pou sa, mwen, m angaje m, m ap fè l. M pa gen pouvwa pou m fè sa. Men w mèt kwè m, si m te gen pouvwa, m t ap pote w sou do pou n danse, pou nou di lavi mèsi. S on sèl lavi an k genyen pa gen matounen. Stéphanie nan lavi an, je l klere, li la, l ap viv, l ap soufri, li bezwen èd nou. Li pa vin mande lacharite non, li vin di nou ede l pou menm jan avè w ki demen maten lè w wè w kanpe sou kabann ou an epi w met pye w atè w mache an, li menm rèv sa a, l anvi genyen l. Li sot di yon bagay fò, menm si se yon beki, l ap satisfè. E souvan gon pwovèb m renmen di, gon pwovèb ki di m t ap kriye paske m pa t gen soulye, jiskaske m rankontre yon nèg ki pa gen pye. Tu connais ce proverbe? Gen plizyè fason ke moun ka ede m si, bon, si nou ka ede m, men m se si ke m konnen ke nou gen de vrè pèsòn. k ap prè pou sipòte Stéphanie, e swa nasyonal ou entènasyonal. M ap lese yon nimewo, e konsa m panse ke n ap ka rantre an kontak ansanm avèk mwen, oubyen ansanm avèk Madam Franzy, si toutfwa gen moun ki gen dwa pa vle gen nimewo a oubyen pa ka kontakte m. Men se si ke n ap jwenn yon mwayen pou nou kontakte Stéphanie. M konte sou nou. Ou mèt bay nimewo a wi. 46 52 26 82. Reprann li ankò. 52 26 82. 46 52 26 82. 82, wi. E pou li gen moncash sou li? Wi, li gen moncash. Ok. Epi, Li elaji. E ou pa gen nimewo kont? Ou pa gen kont non bank ou ta vle pataje nimewo yo? Wi, mwen gen, mwen gen wi, nou se toujou an Unibank. Se 101 tirè 2015 tirè 30 42 74 97. 101 tirè 2015 tirè 30 42 74 97. Se super. Stéphanie. Se Unibank, Stéphanie Désir. W ap pataje yo avèk mwen nan, m pa ka li san linèt. Men di yo mèsi, epi di yo w ap tounen pou wè konbyen ou te rive sou yo. Epi m ap tou di w bòn nuit tou, Steph. Dakò. Mèsi avèk staff ki deyò yo. Ah wi, gen Wood la, ya Wood, ya epi ya Sébastien. Ok, dakò. E m espere ke m ap jwenn repons ke m gen bezwen an avèk Bondye e avèk nou menm tou. Silvouplè, silvouplè, panse avèk yon jèn fi e ki anvi souri, menm jan Zizi a, e ki anvi kontinye remache. Ok, m konte sou nou, m ap tann nou e nan 8 jou ankò. Mèsi. 46 52 26 82. Vwala. Nou pap fatige l twòp, menm si nou wè l bèl konsa, ofèt li malad. Donk imajine w lè l pa malad jan l ap bèl, Steph! Ah, gade, nou pral kraze sa! Viv lavi, viv lanmou, rès pozitiv, ou pa pou kò w cheri. Pran swen w bèl nègès. Ewa. Mèsi. Bye bye.